gwo bonjou, bonswa avèk chak grenn moun ki deja pran ti chèz ba l pou vin tande ti tèt zen sa. Madam, mesye, m ap di nou byenvini nan Etienne May Show. Nou konnen Etienne May Show sipòte pa Team Stars Production, nèg k ap fè show sa, li rele Mesye Boule on the track. Madam, mesye, gen yon gwo zen k ap balanse nan ti tèt entènèt sa k ap fè anpil pale anpil nan tan sa yo. Madam, mesye, nan staff Fednaelle la, kote ke gen yon dam ki rele Bèbèt k ap jwe nan konsekans di mansonj ansanm avèk Fednaelle, ke ki gen pwoblèm nan staff sa. Mezanmi, anpil pòs fèt, anpil moun pale anpil koze, gen yon pakèt bagay ki di, madam, mesye. Madam, mesye, ta sanble Bèbèt, madam, mesye, se apre ke yon sèn li te fin pran avèk Tayson, madam, mesye, mari li l gen ki te konn ap ede l, malerezman, mari a kite l. Madam, mesye, m ap di avk chak grenn moun ki deja pran tan yo ki pral abòne ansanm avèk chanèl sa e ki pral pataje videyo sa e k ap kite yon kòmantè. Madam, mesye, touswit, n ap jwenn yon pòs kote ke Bèbèt fè, madam, mesye. Li pa osi fasil, madam, mesye, se dènye tan sa yo pou moun k ap jwe feyton yo. Lavi yo pa anpè ditou menm, madam, mesye. Madam, mesye, Bèbèt fè yon pòs ki tèlman gen bagay ladann, madam, mesye. Nou pral wè, Cyber fè pòs, Fednaelle fè pòs, plizyè lòt moun fè pòs, madam, mesye. Madam, mesye, touswit apre ke m konnen ke anpil nan nou konnen sitwayen ke ki rele Blaze-One, ki te fè kanaval prezidan pa pridan. Madam, mesye, Blaze-One salanbe Jimmy Danger, madam, mesye, ann pran ti poz tou kout, madam, mesye, apre pou nou retounen nan manman dosye a. M ap di sèl fason ke ou ka ede m avanse, se pataje videyo a epi kite yon like, lè konsa w ap ede m avanse, madam, mesye. Ann pran ti poz tou kout, apre n ap tounen nan manman dosye a. Madam, mesye, touswit nou tounen apre lapoz. Apre ke tit yo ke nou te ba ou yo, nou pral devlope tit yo pou ou nan moman n ap pale a la, madam, mesye. Madam, mesye, deja nou pral gade tweet Bèbèt, ki se la grande Vivi. Madam, mesye, Bèbèt ki fè yon dènye ti tèt pòs, li di, mwen jwenn sipò Fednaelle ak tout staff mwen, e tout kolabore ak mwen paske yo konnen mwen viktim. Aprè yon sèn ke m fin pran ak Tayson nan La haine contre mon ami, m pèdi nèg mwen, ki te konn ap fè tout bagay pou mwen ak pitit mwen nan Sendomeng. Li pa fasil sa w ka fè avè l pou defann ou. Sa fè Fed mal. E li ankouraje m defann tèt mwen si yon moun ap manniganse pou yo fè zen sou non staff la pou nou detwi m bonè konsa se enjistis. Madam, mesye, jan w wè a se konsa Bèbèt sòti pòs li. Madam, mesye, nou pral swiv touswit ke Cyber, ki se youn nan staff Fednaelle la ankò, ki fè yon pòs, li di Fed lame yo pridan tande, pa koute okenn moun achte nou, kit li mwen rive sou yon lòt pran men nou. Fed lame rete Fed lame. Se jan nou wè l la, madam, mesye, anpil pawòl anpil ap fèt, anpil moun ap di anpil koze, gen anpil Fed lame ki di ta sanble genlè Bèbèt te avèk Brens li t ap plume, se jan yo di l la m lage l, se pa mwen, madam, mesye, m p ap fè bòz, men se konsa m jwenn nouvèl la, n ap wè sa. Madam, mesye, touswit nou pral wè verifikasyon sa m fè a. Nou wè ke anba ke yon pòs Diwens Promo fè, gen yon Fedlame ki kòmante, Fedlame a di, madam, mesye, an, m konn zen an. Bèbèt sezi telefòn Brens pandan on semèn. Sa vle di nan lojik la, madam, mesye, moun yo di Bèbèt gèlè avèk Brens. Madam, mesye, touswit nou pral wè sitwayen sa ankò ki t ap salanbe Jimmy Danger, ki se Blaze-One. Mwen pral kite nou viv ti videyo sa, kote ke mouche sa di Jimmy Danger sa l pa t dwe di l, madam, mesye. M ap mande èske wòk sa ap rete gade sa konsa nan je. Madam, mesye, ann swiv mouche sila ki t ap salanbe Jimmy Danger. Yo, Jimmy. Yo, Jimmy, Jimmy Danger, m ap pale avè w. Jimmy Danger kaka kochon. Yon kout pete santi nan mounda kochon gen plis valè pase w Jimmy Danger. M pa t deside reponn ou, men ofinal m ap ba w benediksyon an. Jimmy Danger, ou se yon mò, ou pa konn pri dra. Ou pa gon kabrit, ou pa gon poul mare nan kòd, si tout fwa w ta tonbe malad pou ta di al vann poul sa a, al vann kabrit sa a nan mache. Jimmy Danger, si tout fwa w kouche ou mouri la, ou pa gon moun ki ka kwaze bra w avan yo lage w nan twou. Jimmy Danger pa itil. Jimmy Danger al pale avèk koko manman w pa janm oze pale avè m konsa ankò. Jimmy Danger m pral di w yon bagay. M pa t deside site non w nan kanaval parenn pa papa m nan paske w pa t merite l. Ou pa bezwen manje m, ou pa bezwen fè jalouzi pou sa. E si m ta bezwen site yon non, bigòp dè non, m konn ki non ke m t ap site. M te ka site non Black Alex de King Passy, Isna Douby de System Band, m te ka site non Ti Manno, oubyen nan nouvèl jenerasyon an la, m te ka site Maestro Richie, m te ka site Shabba Ekip, m te ka site Pedro Force Djapot ki pral soti yon trè bèl albòm. M te ka site tou Katalòg Gabèl ki fèk fè yon trè bèl albòm la. Men Jimmy Danger ou pa vo anyen, ou pa yon mèrd. Close your mouth, tais-toi, fèmen dyòl ou, pran dyòl ou al manje kaka. M tande w ap di m pa ka vin an Frans. Bon Lafrans se peyi m aprè Ayiti. W a konnen se 2 peyi m genyen, Ayiti an premye, epi Lafrans an dezyèm. Sa sa ye la? Kote m ye la? W ap fè kaka, ou gon pakèt fanatik k ap tande w, yon pakèt fanatik tèt poul, ou konprann, tèt kaka kalbas, ki pa menm ka analize, k ap fè lòbèy, Jimmy Danger koulangyèt manman w. Oke, al grate, connard, fils de pute. Madam, mesye, touswit nou fin gade mouche sila ki t ap salanbe Jimmy Danger. M ap di madam, mesye, mèsi paske w te pran tan w pou te gade ti videyo sa. E m ap di w mèsi paske w pral pataje l tou. E mèsi paske w pral abòne. Mwen renmen nou anpil. Etienne May Show rive nan bout li. M ap di nou babay a la pwochèn pou yon lòt Etienne May Show. Rete sou chanèl la, plis fokis pou nou ka toujou jwenn ti tèt zen k ap pase nan Etienne May la. Babay a la pwochèn pou yon lòt Etienne May Show.